Lè li rete yon piti la, kite rad sa, kite. Lè yo pwopoze li bliye. Bagay grate menm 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 menm. Bon sa w gen menm? Sa m gen? Wi. Bon paran m ap kriye w ap mande m sa m gen. Kot li sè l nan mache? Nan mache. Kòmsi w fè kòmsi w pa t tande sa k t ap pase la yè swa. Sa k pase? Men m te tande yon bri men m pa konnen. E sa fè m vin koze l la maten m vin pase. Se pa sa, sa k te ba w marenn maryaj la? Makomè mwen, bon li sè nou ansanm nou leve sou katye a e mwen pou ta marenn. Ansanm nou leve? Wi. Men nou vole menm degre. Oh, sa w di la Jo? Sa k pase menm? Sa k te pase anvan? Kisa l ye, Jo? Yo bon sou mwen. Oh, sa w di la Jo? M pa vin aryen nan Lisyèn non. Kisa Jo? Ou pa konn si Lisyèn se yon ti kawòt, ti gwo motè li ye? Mwen se yè swa m konn sa wi. Kot Lisyèn? M voye lakay paran m la maten an la depi yè swa. M te vle ale men m pèdi nwit lan wi. Lisyèn ale? M voye ale, men mwen pwopoze bliye rès rad la. Se pou tounen vin pran rès rad la. E atansyon moun nan pre m pre avi wi. Y ap de mari m wi. Ah. Mwen m panse se yon timoun Lisyèn ye. Hein. Erezman m te ba yo fè kabann nan ak tèt. Si kabann sa pa gen tèt, m te kenbe tèt kabann sa. Yo pa t ap janm wè m ankò. Yo pa t ap janm wè m ankò. Manman m pa t ap janm wè m ankò. Ou genlè pa byen wè Jo, ou si sa w di a. M pa byen wè, m pa byen wè Jo. Mwen m konnen Lisyèn se yon timoun li ye mwen menm. Timoun nan vizaj. Timoun nan vizaj. M Ou genlè pa byen wè Jo. Men men wa wè pou mwen. Wa wè pou mwen. Antouka, m prèske pa rele w marenn nan ankò la paske w pa marenn m. Ah, pa di sa Jo, maryaj fin fèt, marenn marenn nèt, marenn nèt wi. Se vre Jezi. Se vre Bondye. Antouka, ou konn sa w fè pou mwen? E gaye nouvèl la pou mwen. Bay pèp on bò, mwen m ap bay pèp on bò. Antouka, m pral ba w ti rès bèt yo manje paske Lisyèn fè m vann twa ka nan yo. Men m p ap pèdi lajan, moun yo ap di sa pou mwen, w a di yo konsa ke m p ap pèdi lajan an.